Ou renmen lè yo tòtòt ou, oubyen di mwens ou renmen lè ou k tòtòt moun nan? M renmen lè m tòtòt moun nan. Gon bagay mwen sot fè la. Non, m pa sot fè anyen non. Non, ok. Cheri, ou konn twerk? Sa yo rele shake dada. Ah non. Ok. Ou gen vèjeti? Sa yo rele zeklè nan po bouda, cheri. Wi. Ay, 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 Bondye, me duele, me duele, mi amor. Ah, Jezi! Bon, sa k te fè m fè live si yo sa? Manman bay plede fè live bagay bay tèt ou pwoblèm. Cheri, si, ki kote ki pi woze ou ta anvi fè yon plumen? Nan raje. Talè, bon e woze kesyon te ka pa t tande. Cheri, ki kote ki pi woze ou ta renmen fè yon plumen? Nan raje. Mou two jèn kontan nan nou. Fon kite m men non lanmou va di w cheri jan m pran nan mou. Pa enkyete w pou blesi w cheri lanmou m ap pansman an. Rasire w lòt nèg p ap pete filo dayè mwen k ap nan kan an. Aprann ou souri san rezon wi se sa k nan plan an. Mou two pa t gen love 100 ou vini w ki fè lansman an. Aprann mwen renmen, aprann mwen konnen kisa ki love la. Mwen vle w gide m la. Aprann mwen renmen, aprann mwen konnen kisa ki love la. Mwen vle w gide mwen sou chemen lanmou. Aprann mwen tout sa ou vle, tout sa k ka fè kè m ere. Pwomèt mwen w ap gide m sou chemen lanmou. Pou ou m ap toujou la, la, la. Mwen p ap janm kite w. Mwen pa gen lòt chwa sou chemen bonè m vle gide w. Mwen sèmante pou m renmen w baby plis toujou. E fè w konnen apre w pa. Cheri, bon, mwen menm, m bay vag, m pa konn kisa k te fè m te pran demand ou an. A w vin twouble pè enteryè moun. Si yon moun te nan yon peryòd li t ap jene la, oubyen moun nan t ap medite la, tu as tout brisé, tu as tout foiré. Ou voye tout bagay ale la, cheri. So, yon moun, se pa kite w monte nan live li, cheri. Paske cheri, gen anpil nèg la, nèg ki gen chanpou konn sa yo pral fè, but mwen menm kòm yon vye mawozo m pa renmen itilize anyen. Se al priye. M pral resite Sòm 23, m fè yon 2 kout je vous salue la, yon 3 kout Notre Père la, m dòmi bebe. N ap good. Non men se serye men. Ou wè si w ap ba yon nèg yon back chat l ap vini a la segond. Wi, lè konsa m pa kite nèg la gouye, mwen gouye. Ou gen pou wè foulay wi timoun. Enben vin pandye dèyè m lan pou wè. Anfòm. Tu as du plaisir. M pa konn si sa rive deja, gen de seri de moun ki, kòm m te ka di, ki rantre nan relasyon ansanm avè w, ki fè anpil tan. Bon, mwen menm yon vye mawozo tankou m ki pa, bon mwen e bèk atè m toujou fè, m pa janm vin regle anyen. Dayè, bon, yon vye mawozo m ye, m toujou di sa. Si w fè anpil tan, konnen w pa vin senp. Men depi w vini natirèl, ou pa ka fè anpil tan. Se plop plop. Plop plop. Bon m dous. Men, wè, talè a m mande èske w konn shake dada, w di non. Epi pou kont ou rete w tonbe fè l. Ban m woule mizik la m ap gade w. Bon, mwen Bondye, m gen lafwa wi Bondye. Bondye nan amou enfini li ta fè w shake dada pou mwen la. M t ap tou byen dòmi. vle w gide mwen sou chemen lanmou. Yo, met men w nan men m pou m mennen w chimen lanmou menm si l ta fè nwa. Jis kite m gide w, moutre w love se nou si w ta fè chwa pou n konstwi yon lanmou fas Cupidon k ap ka fè pwa. Moutre w m ap la sèl pou w sou tout lòt fi m ap pas on kwa. Ouvri kè w kite m gide w fwa sa. Kite m moutre w fwa sa ke lanmou pa twò lwen w kou Ronaldo kite m file w pas la. Pou n make gòl nan kan lanmou, moutre w jan n kontan nan nou. Fon kite m mennen w lanmou va di w cheri jan m pran nanm ou. Pa enkyete w pou blesi w cheri lanmou m ap pansman an. Rasire w lòt nèg p ap pete filo dayè mwen k ap nan kan an. Aprann ou souri san rezon, wi se sa k nan plan an. Moutre w pa t gen love san ou, vini w ki fè lansman an. Aprann mwen renmen, aprann mwen konnen kisa ki love la. Mwen vle w gide m la.